M di w pa fè m sekrè. W ap ekri ansanm avèk yon moun, ou pa vle di m ak kisa w ap fè. Woy, ou pa wè kote m ye? Ou pa wè sou makèt la m ye? M pa, ou konnen nou alèz, m pa dwe fòse ke e m p ap janm fòse ke. Byen ok. Bon, depi talè a m pa wè chè m, kote l ye menm? Li te fè yon ti deplase, m te mande l kote l ale, li pa t di mwen. Ah bon. Yon moun tou pa alèz deja pou nan eta li l ap sòti l pa di kote l fè, tèt chaje. Wi tande. An palan de sa pitit, di m non. Hey, m konnen fò nou fè ti zen wi. Di m non pitit, ou wè kèk kenn timoun, kenn ti gason k ap kase zòrèy m, k ap kase ti bwa nan zòrèy m? Non. Ou serye? Wi. Lè w al lekòl la, ou bèl timoun, ou ou si? Mwen m p ap fè w sekrè. M konn sa wi. Ou gen enterè tou pou w pa fè m sekrè. Paske, ou wè, ou menm, se yon ti nyès ke m renmen anpil, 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 anpil. Nou menm tou tati m renmen w anpil. Donk, ou wè, menm jan m alèz ansanm avè w, menm sè m, ki gran sè m wi, m pa alèz avè l konsa. Lè ou wè tout ti sa m genyen, tout ti sekrè ke m genyen, m toujou fè w konnen yo. M toujou di w tout ti bagay nèt. M pa kache w anyen. M wè sa wi. M swete w pa kache m tou. Non. Ok. Pandan de sa, m gon ti menaj wi pitit. E vre? Wi. Kilè w fè m wè l? Trè byento. M ap fè w wè l. Ok? Se m pral ale kay Samira, m pap mize non. Paske m pap rete. Premye jou m pral konn kay la. M pap ka rete lakay li anpil non. M pap fè w paske w konnen m pap fè w sekrè. Byen ke m ka pa montre sista m li wi kounye a men ou menm non m ap montre w li paske ou menm se yon lòt ou ye. Sa sa regle menm? Ah pitit. Bon wi, ou konnen nan vi sa lè w tande tout jounen w ap sòti al chèche travay ou pa ka jwenn e m pa santi m alèz non. M pa santi m alèz lè m chita la, se sou kont sè m mwen ye, tout sa m bezwen se li menm. Donk, m pa santi m alèz. Pafwa m wè l konn ap ban mwen kèk move jan, bagay, ta sanble se paske se li menm k ap ede m nan. Sa fè, m pa santi m alèz ditou, ditou, ditou. E sa. Sa fè w wè chak jou m oblije sòti, m al chèche travay men elas. Travay ra vre wi. M pa ka jwenn non. Pwoblèm. Men priye Bondye. Wi, se sa. Bondye konn tout bagay pitit. Mwen kwè yon jou m ap jwenn kanmenm. E mwen kwè Bondye p ap kite m nan sitiyasyon sa pou m rete sou kont moun toutan. Non, gras a Dye. Men la, gade. Waw sa bèl anpil wi. M vrèman renmen l. Alo. Alo bonswa. Bonswa cheri kòman w ye bebe. Kòman sa ka fèt. Ah mwen la bebe kote w ye la mezanmi ou pa vin wè m ou konnen. Mwen nan direksyon ou te banm pou lakay ou a wi. E vre? Wi. Oh byen vini non cheri map tann ou. Ou di m nan nimewo 50 lan? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Map vini. Dakò cheri map tann ou. Pa gen pwoblèm. Dakò boubou. Ok mèsi. Dakò cheri. Zè genlè pran près. Eyy! Eh genlè l gentan rive wi cheri. Ou gentan rive wi paske men sonèt la ap sonnen wi. Genlè l gentan rive. Oh chéri. Sa k ap fèt? Mwen la wi. Timoun pa ou? Salut. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi, sa di. Ok. Chita non. Wi. Sa k ap fèt menm? Oh, nou la. Fè demwazèl. Bon, men m ap tou. Li sanble avè w wi. M ap tou prezante w li se ti nyès mwen, pitit frè m. Li se Nayou, Nayou Elio. Ok, bonswa. Enchante. Ok, mèsi. Kòman nou ye menm? Nou la, n ap lite pou ou menm. Sa w regle? Mwen la timidman, m ap panse avèk ou. E vre? Wi. Tankou w te konnen, apèn m t ap pale de ou la, m t ap pale avèk ti nyès mwen an, epi m t ap esplike l de ou, wi. E vre? Sa l t ap di konsa? Non, donk, m t ap montre l paske se yon ti nyès ke m renmen anpil. Li fè m konfyans, mwen fè l konfyans. Donk, nou toujou pataje ide. Ki kote paran l ap viv? Donk, paran l ap viv nan kay la menm. E vre? Wi, se avèk sè m ke m ap viv, men pou le moman li pa la. Ah, dja, ok. Yo pa jalou? Non, ou konnen. Pa gen fwomi ki pa sansib pou siwo. Sa vle di ou san siwo? Byen si! M konn sa. M konn sa, eskize m ti pitit. M konn sa e m kontan sa tou. Sa w regle menm? Bon, nou la. Sa nou? Ou konnen, nou viv kanmenm, par la grâce de Dieu. Nou anfòm. Enpòtan wi. E pou ou, Mwen anfòm. Tout bagay anfòm. Kòman ou te konpòte w nan lari an? M la, m ap kontinye avèk etid yo epi nèg ap fè ti travay. Se trè byen. Dekwa demen si yo vle pou nou pa soufri. Se trè byen sa wi. E sa k fè tout tan m sòti nan lari an m al dèyè travay, dekwa m ka pa vle di w men se byen malere. Eskize m wi, sa vle di m mèt kòmanse rele tonton? Byen si ke wi. Ou ka M pa konnen, sa ka rive ou pa asèpte rele m tonton tou, kòm se yon ti tonton tou lèd, tou nwa, bagay sa yo. Ou lèd vre wi. Oh Nayou. Non, e konsa. Bagay yo toujou kòmanse, ou konnen. Chemen siksè pa konn fasil. Se sa. M espere avèk tout bagay sa yo. Se sa. Ou konprann? E aprè sa, bon. M pa vin la pou m rete non, m te jis vle vin konn kay la. Se vre? Men m pa vini pou m rete. Ebyen, sa fè m plezi anpil paske m panse ke ou pa t ap vini. Paske gen anpil jèn gason de nos jours, lè y ap koze ak yon fi nan lari, kan ou bay adrès kay yo, yo chanje ide. Non, ou pa bezwen fatige w. Mwen m plis, wè m vini, m te bezwen vin konn kay la, men m p ap twò rete paske papa m toujou di m yon bagay, kote k gen tifi depi pa gen granmoun la, ou pa mize. Waw! Ou konprann? Ou pa twò mize. Sa vle di ou gen prensip? Egzakteman, pa gen granmoun nan kay la, m oblije pa rete. Donk mwen konn kay la, donk ou kapab di m nenpòt lè sè w la la pou m kapab vini. Epi dekwa si l nan lari li vin jwenn mwen la pou l pa gen pwoblèm paske l te gentan rekonèt mwen, men silvouplè li parèt li vin parèt sou mwen anndan la e ke gen moun ou wè moun nan ap viv ou ka wè l trè saj epi ou pa konn sa k anndan kè l. Ebyen ok, mwen kontan sa, donk ou reflechi konsa, sa vle di mwen wè se yon moun serye, se yon moun ki vle fè yon afè serye. M ta swete w kenbe pawòl ou konsa wi. Pa vini pou pran fòm tankou moun ki serye epi w pa serye vre non. M gen bezwen moun pou m viv, m gen bezwen moun pou m viv veriteman. Ebyen ok. Dakò. M pa rete non, se jis m te vle vin konn kay la. Oh bon m di w, bon m di w. E nan lari m sòti, nan lari m ye. Ou konprann? Nan lari m ye donk. Mezanmi ou ti akolèt ou avan. Non cheri pa fatige w ok. Fò w pridan. Ou konprann? Fòk ou pridan. Ti pitit m ale wi. Ok. Yon lòt fwa? Dakò. Ebyen ok cheri. Dakò cheri. Ok. M ap rele w. Mèsi. Ciao bebe. E li w t ap pale m nan. Sa Tati, e li w t ap pale m, pa vre? Ha monchè. Nayou, ou pa konn w afiche yon konpòtman la m pa renmen. Ki konpòtman Tati? Vin chita la m pale avè w. Paske w twò lwen. Kòman fè moun nan pandan l la ok. S on timoun ou ye. M ret kwè pa edikasyon sa se sa m te ba ou. Pandan moun nan la pou ap afiche konpòtman sa? Hein? Non, ditou ditou m pa renmen sa. Men poukisa ou gentan bay moun nan move jan apèn li parèt? Ou fin pale ansanm avèl ou bay yon dan griyen kon ou fini ou mare, ou mare bouch ou. Tati m pa renmen fòm tèt li, li twò lèd. Kòman ou fè pa renmen fòm tèt li an? Ou bay timoun nan kon makak. Ah bon? Mennaj mwen an wi. Wi tati. Li sanble ak makak. Ebyen se pran m pran. Men ou pa konn anyen m just baw verite tati. Se pran m pran. Verite m baw. Ebyen cheri. Men li gentan ap ekri w, bay pou wè. Ouh, Bondye. Ebyen cheri, ou di l sanble a makak. Donk ou wè nan lavi sa a, se pa bo gason ki pale. Chaje ak bo gason ki nan lari yo, men ki p ap regle anyen ditou. Lè w wè yon moun kit li te lèd, li pran chemen lekòl, l ap travay pou l ka itil tèt li demen, sa se waw. Men lè w pran yon bo gason, lè w grangou w manje bo gason an, tanpri cheri m nan. Ok tati, eskize m cheri. Dakò. M swete pa al nan bèl ti bredjenn deyò a, nan bo ti gason epi ou menm pou tonbe nan sa k pa bon. Paske bo ti gason p ap regle anyen pou ou. Eskize m cheri, tati. Non, ou fè m fache wi. Eskize m. Ou fè m fache. Silteplè, ajenou m met nan pye w. Non, ou pa bezwen mete ajenou nan pye m, mwen konprann ou. Men piga w fè sa ankò. Non, se paske m te wè l lèd anpil. Non, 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 non. Si w gen yon bagay de li pou w di m, w ap tann. Chè! Se bon frechè sou li. E pa ti frechè raz non mesye gad jan manzè fre menm. Dyablo men manzè fre manzè byen akeyi ti nyès li a pa lèd tou non. De bèl timoun. Ta sanble si mwen avè manzè vin arive ansanm, m ap mande l pou ti nyès la, pou m mande manman l pou ti nyès la ka vin ret avè l paske m wè yo zanmi anpil. Gad sa mwen fè la menm. Mesye! Dyablo! M pa konn nan ki chanm m ta kouche non mwen. W ap di m sa k genyen an, ok? Ebyen ok tati, eskize m. Ou padone m? Ebyen ok pa gen pwoblèm. Pap sa genlè se manmi w wi. Sonje abòne ak chanèl Louis Jean Patience lan, mwen garantiw ou pap regrèt.